Mwen espere nou anfòm. Jodi yon lòt fwa ankò, jan nou ka konstate l se zanmi nou ankò, Labèl Smith nan yon lòt ti videyo. Videyo jodi an, menm jan nou ka wè sa nan tit videyo a, mwen vin reponn yon kesyon, èske mwen fyè dèske mwen se Ayisyèn? Jis avan ke mwen antre nan videyo a, map pwofite tan sa pou m remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl mwen an, chak grenn moun ki pataje videyo m yo, chak grenn moun ki kòmante chak fwa m poste yon videyo. Map di w kontinye fè sa, kontinye fè sa alò ou pap regrèt. Se te zanmi pa w, Labèl Smith ou, nap tounen talè. Ok mes amours, mwen retounen. Èske mwen fyè dèske mwen se Ayisyèn? Jis avan ke mwen reponn kesyon sa, èske mwen fyè dèske mwen se Ayisyèn? Kite m poze ti kesyon sa. Èske se Ayiti ki gen pwoblèm oubyen se Ayisyen, Ayisyèn parèy nou yo k ap viv nan peyi a? Mwen konnen nou tout k ap gade videyo sa nou deja konnen ti repons sa. Ti repons sa twò fasil pou nou pa ta reponn li. Ebyen, bay repons pa w la, fè yon ti kanpe videyo a epi ou menm di sa w panse atravè kesyon sa. Èske se peyi an ki gen pwoblèm oubyen se moun ki ap viv ladan l yo? Ok. Mwen menm m ap bay repons pa m atravè kesyon sa, m ap reponn pou m di ke Ayiti pa gen pyès, pyès pwoblèm. Ayiti pa gen okenn pwoblèm, peyi an li menm li pa gen okenn pwoblèm, se nou menm Ayisyen, Ayisyèn ki ap viv ladan l yo, se nou menm ki genyen pwoblèm, se nou menm ki chaje avèk pwoblèm. Kit ou vle l, kit ou pa vle l, peyi an pa gen pwoblèm. Kit ou kwè l, kit ou pa kwè l, peyi an pa gen pwoblèm. Nou pral mande m pou m jistifye. Ebyen, si ke tout moun ki ap viv nan peyi an, yo ta rive chanje, yo di y ap chanje, y ap mete tèt ansanm, y ap fè tout bagay ki pozitif yo, ebyen, n ap deja wè peyi ap chanje, peyi an ap chanje. Se nan rezon sa ke nou wè ke se pa peyi an ki gen pwoblèm, se pito moun yo ki gen pwoblèm. Ok. Ok. Èske mwen fyè dèske mwen se Ayisyèn? Nou menm ki ap gade videyo sa, nou konnen byen tout sa ki ka fè yon moun di li pa fyè dèske li se Ayisyèn. Nou konnen ke tout sa ki ka fè yon moun pa fyè de nasyonalite sa. Pa pran pòz ke nou pa konnen. Nou konnen tout bagay ki ka fè yon moun di pa fyè dèske li se Ayisyèn. Nou konnen tout sa ki ka koz sa. Lè yon moun, lè m tande yon moun ap pale, le pli souvan m toujou tande sa k ap di li pa fyè de nasyonalite sa, li regrèt dèske li te fèt nan, li te fèt nan, li te gen nasyonalite sa, li te fèt nan nasyon sa. Mwen menm, mwen pa pral goumen a moun sa. Mwen pa pral pale l mal, mwen pa pral joure l. Rezon k fè mwen pa pale l mal paske mwen pa konnen ki enjistis ke li sibi. Mwen pa konnen ki mal yon frè, yon sè parèy li fè li sibi. Mwen pa konnen ki sa yon Ayisyen, yon frè, yon fanmi m pa konnen ki kon ka fè li sibi. Se rezon sa ki fè mwen pa pral kont yon moun ki ap di ke li regrèt ke li te fèt nan nasyon sa. Pa kont, mwen menm mwen pap di l. Mwen pap di ke mwen regrèt dèske m se Ayisyèn, mwen pap di ke mwen pa fyè de nasyonalite m pou yon rezon byen detèmine. Mwen pap di l paske si mwen di sa, mwen ofanse Bondye. Si mwen di sa ke mwen ap korije Bondye, mwen pap di sa. Se pou rezon sa sèlman mwen te ka di ke mwen pap di yon bagay konsa, ok? Se pou sa sèlman mwen ka di ke mwen pap di yon bagay konsa. Apre sa mwen t ap di l, mwen t ap retounen di l ankò. Mwen t ap di l, paske pa pran pòz ke nou pa konnen, pa pran pòz ke nou pa konnen ki jan. Ayisyen, Ayisyèn parèy nou yo, yo gen defo. Pafwa m ap mete nan tèt mwen, m toujou ap panse sa, èske se nan san Ayisyen an defo a ye? Èske se nan san l, èske se nan san l tout, èske se nan san l sa ye menm? Paske yo mèt vwayaje, kòmsi m te ka di w ke yo vwayaje avèk tout, tout, tout mœurs yo. Yo vwayaje avèk tout, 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 tout defo ke yo te genyen. Pa di tankou moun nan ki te Ayiti, bay sa yo, panse ke li pral, se pa vre. Yo vwayaje avèk tout defo yo. Si m ka pran yon ti egzanp pou nou, ok, de peyi sa, de Brezil, ok, ki gen anpil Ayisyen, Ayisyèn ki ap viv ladan l yo. Ou ka rive nan yon enstitisyon, ok, ban m di l pi senp, ou ka rive nan yon konpayi, ou wè de Ayisyèn oubyen de Ayisyen, yon Ayisyen, yon Ayisyèn, ki ap travay nan konpayi sa, yo pa ka antann yo. Yo pa ka antann yo antre yo. Yo toujou ap joure, yo toujou ap goumen antre yo, yo toujou, len pa ka konprann lòt, tandiske yo se menm nasyon. Lè yo kòmanse joure, yo kòmanse goumen, kiyès yo pral rele pou vin mete lòd nan mitan de Ayisyen? Kiyès ou panse? Yon Brezilyèn. Yon lòt nasyon, yo pral rele yon Brezilyen oubyen yon lòt nasyon ki ap vin mete lòd nan yon, m te ka di nan de frè, de sè. Èske nou pa santi sa raz? Pou mwen menm, mwen tèlman santi sa, sa depase raz. Sa depase raz. Si nou pa wè sa, mwen menm mwen wè sa, sa depase raz. Se tout ti defo sa ke pou nou chanje, se tout sa yo pou nou chanje antre nou. Ayisyen, li toujou ap di, lòt nasyon yo, yo rasis. Poutan Ayisyen plis rasis. Nan ki sans mwen di Ayisyen plis rasis? Ou ka wè tankou yo nan, yo Brezil, yo pa nan peyi yo, yo Brezil. Ok. Sa, li parèt yon kote, epi li menm li se moun Pòtoprens, ok, pa egzanp, epi li mande ou menm, moun ki kote w ye, ou menm ou di moun Jakmèl. Epi di ou menm moun kote w ye, ou di moun Mirbalè. Koulye a, moun Pòtoprens lan pral chache yon lòt moun Pòtoprens pou l fè zanmi l, Mirbalè a pral chache yon moun Mirbalè pou l fè zanmi l, moun Okay la, yo tout y ap chèche, kòmsi m te ka di, Mirbalè gen yon drapo, Pòtoprens gen yon drapo, Okay gen yon drapo, Gonayiv gen yon drapo, sa vle di chak vil sa yo se yon peyi. Se sa m te ka di, chak sa yo se yon peyi diferan paske yo p ap antann yo vrèman. Menm si yo te ka wè y ap pran pòz ke yo antann yo, yo ap, se pa vre, se pa vre. Mwen, sa m te ka di, m te ka di gèlè Ayisyen pa konn alèz a moun vrèman. Paske ou ka wè jodi an yo alèz, demen, a, se yon bagay ke mwen pa ka konprann. Nou diferan, nou diferan, nou diferan. Sa ke m pa ka kont nou gen dwa sa, gèlè se nan san nou sa ye menm, paske nou diferan. Se tout bagay sa yo pou nou chanje lakay nou, paske se tout rezon sa yo ki pral fè yon moun di li pa fyè, se tout rezon sa yo ki pral fè yon moun di li desi, se tout rezon sa yo ki pral, menm moun ki ap di li pa fyè dèske l se ayisyen, ayisyèn nan, menm li menm li gen tout defo sa yo. Di m non. Menm moun k ap premye di, ok, si m ka pran egzanp, gen manifestasyon pou chanjman, yo toujou ap manifeste pou chanjman. Moun ki alatèt liy nan, ki nan tèt liy nan, wi, k ap nan manifestasyon an, wi, se li menm te ka di ki gen yon makout pwoblèm. Ki gen yon mak, premye pwoblèm nan, se li menm. Epi kisa l ap fè? L ap manifeste pou chanjman. L ap manifeste pou chanjman. Li menm li pa dakò pou l chanje tèt li avan, epi li menm li bezwen moun chanje. Li pa bon. Li pa bon, li pa bon. Fòk nou pran konsyans. Fòk nou, depi nou pran konsyans, pran konsyans de ti bagay, sa nou pran pou pi piti a, nou pran pou pi raz lan, se li menm ki, li gen yon pil valè, li gen yon pil konsekans. Se nan optik sa ke si yon moun di li pa fyè dèske li se ayisyèn, mwen pa pral kont li, men pa kont, mwen menm mwen p ap di sa pou rezon byen detèmine. Men mwen pa pral kont li. Ok mes chéris, Se la mwen mete fen avèk videyo a. Mwen pa konnen si gen moun ki fache avè m pou jan ke m pale a. Mwen pa konnen si gen moun tou ki dakò avè m osi pou fason ke mwen pale a. Si w fache, ou fache pou yon verite. Ok, se la m mete fen avèk ti videyo a. Ou menm ki te ap gade videyo a e ki renmen l, pa bliye kite yon like sou videyo sa, epi kite yon kòmantè anba videyo a, pataje l pou yon lòt Ayisyen, Ayisyèn ka wè l, pou yon lòt fanmi w ka wè l, petèt nou ka chanje, nou ka chanje. Ok, nou mete fen la. Mwen ba nou randevou nan yon lòt ti videyo. Pa bliye pataje chanèl la pou nou ka jwenn pi bèl videyo toujou. Se te zanmi pa w, La Belle Smithou. N ap rankontre nan yon lòt ti videyo. Tchaw, tchaw!